Kòm m tande ka gen eleksyon byento, a futur prezidan Ayiti an, premye sa m ap mande futur moun ki gen pou l prezidan Ayiti an, tanpri m sipri, wè m mande w gras sa, premye bagay m ap mande w se li, se sekirite. Paske depi gen sekirite, nou ka pran machin la nou rive n al Jakmèl, nou pran machin la n al Okap, toutan n pa oblije nan avyon sekirite pou m ap mache al achte fritay. Men m bezwen al achte yon ti marinad, lè sa m pè al achte marinad la. Premye bagay m ap mande prezidan, futur prezidan Ayiti an, se sekirite tout kote nan peyi an. Dezyèm bagay m ap mande, mezanmi, lè m te piti te gen yon ti limyè, gen vè, gen jòn, gen wouj, gen vè, gen jòn, gen wouj. Nan tout peyi m pase, tout peyi, peyi an mèt ti peyi, te mèt gwo peyi, mwen wè genyen, kòman? M ale Turquie tout kote mwen wè gen limyè sa yo. Ayiti te gen ti limyè a, nou pa mete l, mete limyè a paske lè w wè m te Venezuela, ou wè limyè a, moun yo kanpe machin yo. Moun yo kanpe machin yo, gon pati pyeton yo pase, gon pati pou machin yo ale, m wè l vrèman fè zuzu, fòk nou mete li nan peyi an paske fò limyè a, limyè vè! Guys, limyè vè, kanpe, kanpe gen vè, wouj, kanpe! Jòn, pyeton pase, fòk gen sa. Tout peyi gen l sof nou menm, fòk nou genyen l, mete l. Fiti prezidan an fòk li mete l, bagay sa. Aprè sa, kisa n te wè nan lòt peyi yo pou yo mete l Ayiti tou? Lè yo ap pase, yo gon kote pou bay yon ti kòb. Wi, lè w ap pase tou, m ale Sendomeng, gon kote. Bon, anyway, m pa konn si, m pa vrèman konnen si Ayisyen ap soumèt a sa, men gen de bagay fòk nou eseye kòmanse adapte nou avè yo. Lè m al Sendomeng, gon pati, ou depoze yon kòb, m kwè yon 5 dola ou depanse, depoze, depi w pa depoze l ou p ap pase. Kòb sa ap pèmèt yo ranje wout yo, yo fè wout yo. Tout kote w rive Sendomeng, gon kote w pase w mete 25, 5 dola, 5 peso m pa sonje, ki pou ranje wout lan. Pou mwen sa son bèl bagay. Nan lòt peyi, kisa nou t ale ankò Jeffkina nou te wè? E futur prezidan nou pral genyen pou Ayiti a. Lòt bagay m ap di w, gen yon bagay ki te fèt, mwen renmen l vrèman nan lòt peyi. Gen lòt peyi, gen mache. Venezuela gen mache, gen mache rad, gen mache fwi. Men moun yo tèlman byen fè mache a, mache a tèlman pwòp, m santi se nan yon shop mwen ye. Mache a nan lari an men m santi se nan yon shop mwen ye. Bagay serye. E bagay serye, sa m ap mande a fiti prezidan nou yo, pou mache Petyonvil, mache tout mache ki genyen yo, pou yo eseye mete yon, m pa konnen, yon estrikti paske machann yo twò gaye. Machann yo gaye sa vin fè lari an sal de tanzantan. Lari an toujou sal. E m ale Venezuela nou konn sa mwen gade mwen swiv byen. Gen yon pati moun ki bale maten, gen yon pati moun ki bale aprè midi, gen yon pati moun ki bale nan nwit nèt. Sa vin koz ke lari an toujou rete pwòp. Sa se lòt bagay m ap mande fiti. Bon anyway, m kwè moun yo toujou vwayaje, moun yo wè kijan lòt peyi. Chak bagay mwen wè mwen di m ap note yo pou m vin di sa nan live. Paske m twouve kòmsi se sèl nou menm ki an dezòd vre. Nou vrèman an dezòd. E pati ki plis fè m mal lan se paske tout peyi gen ti limyè a sof nou pa gen ti limyè a. Pati sa vrèman fè m mal paske Ayiti nou dwe gen limyè lan. Paske moun yo, moun yo, m pral di nou, se pa, pou mwen menm moun ki plis konn kondi se Ayisyen. Paske pou mwen menm Ayisyen kondi m wè moun yo pa gen anyen se yon bagay mwen pa ka konprann. Moun yo ap kondi san retwovizè, se pa tout moun ki ka fè sa. Ayisyen vrèman smart. San retwovizè, bon, machin yo konsa, san limyè, san anyen, Ayisyen smart. Pou moun yo ap kondi konsa, m rele anmwey. Oh! Moun yo ap kondi san limyè, pa gen anyen ki di w se yon machin p ap vin la, yon machin p ap vin la, se foure ti tèt ou, fiw w ale. Ayisyen vrèman smart. Pou mwen menm, se moun sa yo ki plis konn kondi nan mond lan. Paske pa gen limyè, pa gen retwovizè, moun yo pa gen retwovizè, yo gen, pa gen ni limyè devan, ni limyè dèyè, yo jis ap kondi. Sa se pi bèl bagay ki te ka genyen. Mwen menm, pou mwen, moun yo ap kondi konsa, se franchman yo smart. Epi tou, nou konn yon lòt bagay mwen swiv nan lòt peyi yo, ki diferan de nou menm, Ayiti, machin moun yo, moto moun yo konn sal, plen labou, moto yo sal, machin yo sal. Men nan lòt peyi yo, depi machin nan sal oubyen moto an sal, yo ba w kontravansyon. Sa vin fè ke depi w gon ti kòb, ou ale, ou bay lave, wi, Sendomeng, ou bay lave machin nan, pou machin ou toujou clean. Sa, pou mwen menm, se yon lòt bagay ki vin fè ke moun yo pwòp, moun yo tou mete lide pwòp lan nan tèt yo. Tout sa yo, m panse ke, pou mwen menm, lè y ap mete règ sa yo an Ayiti, on pakèt moun pral fache, y ap di, o, o, m pa, aprè sa, y ap vin wè konsekans, y ap vin di kèt, pou mwen menm, sa bèl. E Kiba tou. Epi tou, yon lòt bagay ke mwen menm, prezidan, fiti prezidan, dènye bagay pou mwen menm, fiti prezidan nou dwe fè pou nou, fiti prezidan nou, yon lòt bagay pou fiti prezidan nou fè pou nou, se eseye mete teknoloji an an avans an Ayiti. Paske tout peyi, teknoloji a avanse anpil. Talè a pou fè baryè a. Nan lòt peyi, teknoloji an avanse anpil. Nan lòt peyi, tout ti machann sèvi a yon ti kat. Kòmsi moun yo, se pa tout moun ki bay lajan. E pou mwen menm, se youn nan bagay ki ka ede nou menm Ayisyen, kòman m te ka di, ede gouvèneman oubyen Leta ayisyen plis, paske moun yo gaspiye, kòmsi yo gaspiye lajan, moun yo sal lajan yo twòp. Nou genyen 10 goud, nou tèlman sal 10 goud la, ou prèske pa wè 1 an, ou wè 0 a sèlman. E ou ta sezi ou di w pa pran l, moun yo di w sa lajan an genyen, pa egzanp, ban m pran egzanp sou Ipolit. Moun yo sal Ipolit, yo sal 1000 goud la, lè w di w pa pran 1000 goud lan, yo di w èske Ipolit lan pa toujou parèt, ou pa vin fè w pa pran l, si w pa vle pran l, y a frape l nan figi w. Se konsa yo ye. Donk, pou mwen menm, fiti prezidan nou dwe mete teknoloji an plis avanse Ayiti epi tou mete ti kat. Paske nan lòt peyi, tout peyi gon ti kat, tout peyi yo nèt, yo, tout machann alò, yo gen ti kat, pafwa yo pa, pafwa ou pa gen kòb lan, jis pase ti kat ou. Sa vin fè, sa ap vin benefisye nou menm Leta ayisyen, BRH tou l ap benefisye nou anpil kote ke moun yo pa pral sal lajan twòp. Ou ka monte on taksi lè w pase ti kat ou, it's okay. Hein? Epi tou, wi, epi tou, yon lòt bagay pou fiti prezidan, ah, gon pakèt bagay pou fiti prezidan fè, mezanmi! Moun ki gen pou prezidan Ayiti sa a, fòk ou, fiti prezidan nou, gon lòt bagay pou fè tou, se, pou mwen menm, mwen yon lòt pwojè, guys, pou m santi Leta ayisyen ta dwe pran an mach. Kòmsi nou ale an Chin, nou achte nenpòt 2000 machin. Epi tou, nou bay ti malere ki pa genyen, jan, prèske menm jan m kapab di avèk ona. Nou bay ti malere yo ki pa gen ase, ti machin sa yo, men nou ba yo l, yo bay yon kantite kòb. Yo pa bay, kòmsi machin nan ka vann 10 000 dola, yo bay 3 000 dola. Epi tou chak mwa, yo bay yon 1000 dola. Chak mwa, yo bay 1000 dola sou ti machin nan. Sa ap vin antre moto anpil, epi ap vin gen plis taksi an Ayiti k ap retire twòp dezòd nan peyi an. Sa s on lòt bagay mwen reflechi oubyen yon moun ki gen gran pwojè, en? On moun ki gen gran pwojè, m pa wè l non. On moun ki gen gran pwojè tou ka fè sa. Paske pou mwen, moto, gen twòp moto. M ale Jakmèl, mezanmi. Kòmsi m wè gen plis moto ke moun. Kòmsi m wè gen plis moto pa si, moto pa la, ki vin pa twò byen pou nou. Tout sa yo, mezanmi, fiti prezidan Ayiti gen yon pakèt bagay pou fè, e fòk ou vrèman wè si tout sa m di yo la, n ap gen yon bèl ti peyi, n ap gen yon bon ti peyi. And then, kisa m te wè nan lòt peyi? Wè, pou mwen menm, yon moun ki kòmsi gen anpil lajan ka fè l tou. Achte yon 2000 machin, achte yon 2000 machin, bay ti malere yo 2000 machin sa yo, w achte 2000 machin sa, chak grenn a 10 000 dola. Ou bay ti malere l lan sou yon kontra, yon bagay, m pa konnen kèlkonk, yon papye, yon papye, m pale twòp. Lè m pa pale, lè m pa pale, nou di m pa pale. Lè m pale, nou di m pale twòp. Ban m di dènye bagay lan pou m ale. Mezanmi, m ap live. Lè m, ok, vwala. Yon moun ki genyen, kite m, kite m an repo m. Oh, oh. Kisa? Kiyès? E vre? Wi, non, m pa wè li non. Ay, Stanley, chapo ba, mèsi anpil. Mwen vrèman wè videyo, tout live, tout bagay w ap pale pou mwen. Mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil, anpil, Stanley. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mwen renmen w ak tout kè m. Hein? Stanley? Non, m pa wè li, non. Non, m pa wè l. Stanley? Non, m pa wè li, non. Desann volume nan paske li fè eko. Vwala, dènye bagay m ap di pou moun ki gen pou li prezidan Ayiti an. Ok, ban m tou fè lis an pou. Premye bagay lan se sekirite pou Ayiti. Sekirite an avan tou. Paske la m anvi manje yon ti marinad, m pè soti, fòk gen sekirite Ayiti paske tout minwi nan lòt peyi yo moun yo ap mache. Premye bagay lan se sekirite pou peyi an. Sekirite, paske depi gen sekirite n ap ka al la Jakmèl, èpòt ap ouvè, ap gen touris, lajan ap antre. Li p ap bon ni pou mwen, l ap bon pou tout moun. Dezyèm bagay lan, dezyèm bagay lan m ap di, se mete ti limyè a. Mete ti limyè vè, jòn, wouj la. Paske nan lòt peyi genyen l e mwen wè li fè trè stile, trè zuzu, trè kokèt. Mete li tout kote. Twazyèm bagay lan, kisa m te di? Twazyèm bagay lan, plen bagay pou nou fè. Men, hein? Twazyèm bagay lan, se mete, m pa wè li live. M pa wè live non. Non, li dezaktive e bagay li yo. Please, m di w li dezaktive l. M ap pale la. And then, wi, ban m di nou depi gen sekirite ap gen tout. Twazyèm bagay lan se gen kouran. W ale nan lòt peyi, gen kouran 24 è sou 24. Kouran, depi yo bay kouran Ayiti, ou tande we, sa vin tounen yon tradisyon pou mwen. Ban m di nou, m pral ba nou yon anekdòt. Kote m te rete an te yon ti jan popilè anpil. Lè m te rete Jalouzi, paske lè m te nan 5 an, 6 an, se Jalouzi m te rete. Lè m rete Jalouzi, yo bay kouran, tande we! Lè m al vin rete Malik, chak lè yo bay kouran, m rele we! Bon, m pa rete Malik ankò. Chak lè yo bay kouran, m rele we, m rele anmwey! Sa vin rete la nan tèt mwen. E m gen lenpresyon si kòmsi m pa t vin dezabitye ak sa, moun lakay mwen pa t achte pano paske yo te fè 1 an yo pa janm bay kouran, sa t ap stil rete nan may mwen si m vwayaje la, m wè gen kouran, m rele anmwey! Yo bay kouran m ale. Donk tout sa yo, ou wè gen kèk bagay lè ke ou rive nan peyi blan, ou vin pran yo pou big deal, ou di waw, way gen tèl bagay, men Ayiti yo dwe kòmanse fè nou abitye ak sa yo. Pa egzanp, kat, tout ti machann yo ta dwe gen kat de kredi, yon kat kòmsi yo pa oblije sèvi ak kòb, w achte 10 dola bannann la, ou pase yon ti kat nan yon bagay. Lè konsa, pafwa moun yo sal kòb yo twòp. Li pa bon pou Bank Nasyonal Dayiti, li pa bon pou gouvèneman. Tout sa yo kòmanse itilize yo. E nou menm tou Ayisyen yo, pafwa gen kèk bagay n ap mande, lè yo mete l oubyen yo estriktire l, nou di o wi, non, nou pa nan bagay konsa, nou pa nan bay lajan. Pa egzanp, yo ka di nou peye kouran an. Fòk nou peye li. Fòk nou peye li, nou menm pou nou vin jwenn kouran, paske nan lòt peyi moun yo peye kouran wi, sa k pou lòt peyi yo bay li vre, sa k pou lòt moun yo bay li, paske lòt kote yo peye kouran. Kounya, epi lòt bagay mwen menm m t ap swete futur prezidan an fè, se mete plis travay. Travay lan pa oblije fè yon gwo batiman la mete travay. Jan ke m te di l avèk pwojè fatra a. Pwojè fatra a, kòmsi la, ou achte machin, machin yo transfòme fatra a tankou plastik, epi tou, kounye an ou vin mete yon pwojè nan lari an, vann fatra, w ap wè pa gen yon grenn fatra Ayiti, tout moun ap vann fatra, kòmsi w vann fatra sa la pou tan kòb, epi tou moun sa k achte fatra a nan men w al fè yon po an plastik, l ap vann po an plastik la 500 goud, 1000 goud. Moun yo kòmanse vann fatra. W achte de machin, ou vann li a yon pri, chak mwa moun nan ap peye sou machin sa, hein. Moun nan ap peye machin. Ou oblije fè yon gwo bilding pou kòb ap antre pou gen travay non. Ou wè sa ki gen pwoblèm, tankou moto, anpil moto bay pwoblèm. Achte taksi, retire kèk moto, w ap antre lajan. Mwen menm se sa, mwen menm tout sa m wè k ta ban m pwoblèm, mwen menm m fè l tounen yon solisyon. Pa egzanp, ou gen yon mennaj, ou gen yon mennaj ki tèlman bay, hein? Kite m. Ou gon mennaj, mennaj lan ba w pwoblèm, w ap fè mennaj lan tounen yon solisyon. Ou pa konprann? Ou itilize tout sa yo. Hein? Ki solisyon ka fè an mennaj ou ba w pwoblèm, Jefkina? Se ok, si mennaj ou ba w pwoblèm, ki solisyon ka fè? Ok, ki solisyon yon moun ki gen mennaj li ka fè mennaj li tounen? Mennaj lan ka ap Non, mennaj lan ka, pa egzanp, le pli souvan medam yo souvan renmen lè moun nan ap bay, lè mennaj lan ap ba yo kòb. Mennaj lan, silans! Mennaj, anpil moun, pou yo menm, mennaj dwe ba yo kòb. Si mennaj ou ba w pwoblèm, li pa vle ba w kòb, ou menm kounye a kisa w ap fè? Ou pral travay pou bay tèt ou kòb. Lè konsa tout pwoblèm fini. Vwala. Chak bagay ki ba w pwoblèm, chèche yon solisyon avè l. Chak bagay ki ba w pwoblèm, chèche yon solisyon avè l ou fini. Nou konprann? Jis chèche yon solisyon. Èske w t ap bwè? M pa t ap bwè, oh oh, m ap pale. Dat mwen pa pale, m fè yon ti tan m ap pale la, mezanmi gen tan. Ban m wè konbyen. Mezanmi! M gen 2 zè 48 minit ap live. And kisa ankò? Dat mwen pa pale, m ap defoule m a pèp la. M ap defoule m a pèp la. Epi tou kisa futur prezidan an gen pou l fè ankò? Futur prezidan. Ou tèlman ap bay manti la, ou di gen moun e kòb. Non! Se yon egzanp m pran pitit. Si, oh oh. Hein? Ou pale twò fò yo di. Se yon egzanp mwen pran. Tankou, wi, epi tou lòt bagay m ap di, futur prezidan an se wout. Mezanmi, wout. Ban m di nou, timoun. Wout nou yo. An nou gen lari? Nou vrèman panse nou gen wout? Never. Wout moun yo tèlman byen fèt. Ban m di nou, gen wout anwo, wout anba, wout sou kote. Ban m di nou, kote nou panse ki gen mòn, moun p ap ka pase, yo fouye tou nan mòn nan, yo fè yon wout ladan l. Nou pa gen wout, non. Nou pa gen wout, nou pa genyen, cheri. Nou pa genyen. Nou wè wout, gade gen wout anwo, wout anba, wout nan mitan, wout nan mitan mòn yo. Kote nou panse k pa ta gen wout, yo fè wout tout kote. Moun yo, mezanmi, mèsi anpil, mete wout. Futur prezidan, mete wout, fè wout anwo, wout anba, wout nan mitan, wout nan mitan mòn yo, fè wout. Wout yo fèt ès, wout yo fè zuzu, mezanmi, wout yo bèl. Limyè, mezanmi, mete limyè, limyè tout kote, epi tout sa m te gen pou m di nou. Futur prezidan ki pral la, oh, w ap gen bagay nan men w cheri. Mezanmi, fè wout yo, wout yo twò piti, wout yo piti. Non, ban m di nou, wè m ta swete pou yon moun, kòmsi Moun ki vwayaje souvan ap konprann sa m di an. Kòmsi lè w vwayaje, w ap wè ou menm ou pa gen peyi. W ap wè kòmsi ou pa gen peyi, ou pa gen anyen, ou jis yon kote yo depoze ou, ou ale. Se kòmsi lè w te rete nan yon ti kay piti, w al kay yon moun, w al kay yon zanmi w ki tèlman bèl, lè w retounen nan kay la, w ap di, mezanmi, Jezi. Se konsa, se.